Afè lougawou sa m ap wè li kite wi paske ou lougawou ou pa ka vòltije ni 3 lè la menm Sendomeng menm mwen m ap kite l nèt. Doub se pèsonaj. Nèg m nan pwoblèm nan gade. Ou konnen de ou gen ti fanm renmen sou katye a, ou oblije mete yon jan. Bagay yo m ap kraze bòzò. Men ou di grann malfektè w ap lage m nan. Oh. Grann. Oh. E a bal, e pa bagay prefere w la konn nan anndan chanm ou, e bay deyò. Oh. Kite sa deyò pitit. Pa rantre kay. Pa rantre kay, pa rantre kay. Pa rantre, m pa bezwen ankò. Ah, w ap, menm si w te monte ou t ap ou t ap pawaze nan tout lemond antye, se sèl lakay ou i ka tounen ak ou. Ale. Kòman m pa konprann grann? Kòman lakay ou ka tounen ak ou la? Sa w di m la? M pa konprann. Fè m konprann grann. Kòman m ka esplike? Bon, mwen bale sa lòt jou, m bale kay la ke ou manke tiye m ak baton. M pa, sa w di la? Mwen sa m te panse sekrè, li pa gen sekrè vre non, mwen m ap jete l wi, sa w di? Bon, mwen m pa konnen non grann. Ou pa konnen? Kòman ou pa konnen an? M di w konsa, mwen m te panse se t on bagay ki te serye, m wè se bagay ki pou mete m nan pwoblèm papa m. E men, donk, men, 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 grann, yo konn, yo di konsa, m tande moun ap di grann malfektè, malfektè. Mwen menm nan kay la m pa janm wè sa. Bon, kouman pou fè wè l? M konnen lè w ap dòmi se mouri w mouri. Se sèl mwen ki ka rankontre w wi. Grann, mwen menm, gen bagay pikan, gen pa di mwen. Mwen moun, mwen menm. Ou pa di m pa janm fè sa pou timoun, m sot o timoun. M pa janm sot an o timoun. Ou pa fè stit ak m? Non. Ah, gade de Jerry! Gade, monte Delji anpi, nèg sa yo monte yo. Delji, ah, Delji, li renmen manje. Pa kite li manje zab non, l ap fout mouri nan men w.